Ap gade la, apèn sot gen yon gwo goumen anba pon an la, kote ke tout moun yo se tout yon plezi yo pran y ap gade dèyè afich opozisyon yo lage la, kote ke yo di viv, viv Poutine e aba Donald Trump. E aktyèlman la se konsa sa ye anba pon an, kote ke tout moun te fokis sou yon sèl bagay y ap gade, kote ke ya ki di viv Poutine, aba Donald Trump, ou wè sa m di w lan. E se konsa l ye aktyèlman la Kafou Awopò. Aba Trump, kote ke goumen te kòmanse fèt la anba pon an, e sa k fè w wè tout moun kanpe aleka, gen k pa ale, kòmsi m ta di w nan manifestasyon an la. Se yon bagay konsa l ye la. Donald Trump masisi, se sa k ap fè aktyalite la. Se konsa l ye. O nivo de Kafou Awopò. Ebyen se sa ki mete divizyon an la, ki kreye divizyon an la, anba pon an la. Kafou Awopò anba viyadik lan. E tout moun fokis sou yon sèl bagay ki Donald Trump masisi. Sa ki di mezanmi mwen retire kò m nan bagay sa. Opozisyon an sòt, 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 sòt twòp. Se de gwosè deklarasyon sa ke y ap fè. Se konsa sa ye nan Kafou Awopò. Se jan n ap gade l la, e jan n ap di manifestan yo, se pa nan manifeste a yo wè, yo wè la aktyèlman la, se yon sèl bagay yo fokis. Se jan n ap gade l lan la. Donald Trump, masisi.